Bonswa, bonswa, se Alix Arthur, kòman nou ye? Jodi an la nou vin reponn a de kesyon ansanm avèk kèlke zanmi ki te poze nou kesyon epi gen yon lòt sijè ke nou pral debat un peu plus tard. Ann ale pou nou kapab analize kesyon sa yo, pou nou kapab wè yo ansanm. Kesyon nimewo 1, Gon chanèl ki rele Adieu Obésité. Bonsoir Monsieur Alix eske se chak mwa yo bay paran yo kòb tax pou timoun yo oubyen eske se chak ane? E ou pratikman ou yo bay paran yo. Yo ka gen posibilite pou yo bay paran yo lajan. Adieu obésité. Gen posibilite pou yo bay paran yo lajan chak moman yo gen pou yo fil taks. Nou konnen jeneralman, moun fil taks yo chak ane a pati di fen di mwa de janvye rive jisko mitan, tankou nan mitan ant 15 jisko 18 avril. Men, sa pral depan ou ka jwenn lajan, ou ka pa jwenn lajan. M ap eksplike. Men se chak ane, se pa chak mwa. Ok? Ou ka jwenn lajan, ou ka pa jwenn lajan. Pou fil taks, fò w travay, fò w kontribye, fò w peye taks pandan ane a. M ap pran yon egzanp. Ou menm la a, adieu obésité, m pa konn kòman w rele, ou menm ki poze kesyon an, ou gen dwa ap travay isi. Ou travay, ou fè 10, ou fè 15, ou fè 20 mil dola. Ok? Oubyen 30 mil dola. Kou w fè kantite lajan sa yo, depandamman de kantite timoun ou genyen, ou ka fil taks. Y ap ba w benefis pou timoun yo. Benefis sa, Leta isi konnen ke depi ou gen timoun nan, w ap depanse lajan pou li. M ap pran egzanp. W ap depanse lajan pwobableman nan daycare pou li. Tankou, mete l nan kote l kapab jwenn des instructions pou l sosyalize l ansanm avèk timoun. Lòt timoun. L ap gen yon pakèt lajan. W ap achte rad pou li. W ap disponib pou li. Mete tèt ou disponib pou li. Sa l bezwen w ap ba li li. W ap achte jwèt pou li. Leta konnen w ap depanse kòb sa yo, piske w te kontribye, w te peye taks pandan ane a, ane w t ap travay lan, tankou ane 2023 la, depi w te travay, ou ka fil taks. Si w pa t travay, si w pa t travay ditou, ou pa ka fil taks. Ok? Gen moun tou ki apèn vin la, ki vini nan fen ane a. Si w te vini nan fen ane 2023 a, oubyen w te pase tout ane 2023 w pa t travay, ou pa gen fil taks, ou pa gen taks ou ka fil. Ok? Sa vle di ou pa ka fil taks paske w pa peye taks. Ou pa peye taks nan lajan w ta dwe ap touche yo. Paske chak tan w ap touche nan travay ou, depi w ap travay legal, ou peye taks. Donk, epi nan ane pwochèn nan ou fil taks ane k sot pase a. Donk, ou p ap ka resevwa lajan chak mwa, men pa kounye an, ann di ou pa, w ap travay ou pa fè 10, ou pa fè 20, ou pa fè 30 mil dola. Ann di w ap travay ou gen yon sèl timoun, ou fè 100 mil dola, ou fè 200 mil dola. Piga w panse ou pral jwenn lajan non sou do timoun nan. Menm lè w te peye taks pandan ane a. Paske w fè yon pakèt lajan pa pou IRS, pou leta isit nan Etazini, si w gen yon sèl timoun w ap fè 100 mil dola, w ap fè 200 mil dola, gen posibilite lòske w fil taks pou yo fè w voye lajan ba yo back. Donk se pa tout tan ou resevwa lajan from IRS. Se pa tout tan ou resevwa lajan from eta ke w ap viv ladan l nan. Paske gen de lajan ou resevwa, ou resevwa yon ti kras lajan from eta ke w ap viv lan, otorite nan leta yo ke w ap viv lan, eta a, state lan, ou resevwa lajan nan men federal. Ok? Donk, si w ap fè twòp kòb, ou p ap resevwa lajan sa. Ok? Gen moun tou ki apèn vini. Gen moun ki apèn vini an 2024 lan la, yo gen dwa vini an janvye, yo gen tan met nan tèt yo ke yo ka fil ansanm avèk timoun. Èske w te travay? Si w te travay, yes. Si w pa t travay, ou pa gen espwa pou mete. Moun pa ka fil taks ansanm avèk timoun nan tou. Paske si timoun nan apèn vini an mwad janvye an, konbyen kòb moun, kisa, bon timoun nan pa t la an 2023, se taks 2023 w ap fil, epi pou bezwen fil ansanm avè l. E sa k fè anpil nan nou ka gen pwoblèm. Ok? Donk, m panse m ase klè. Si gon lòt kesyon adieu obezite, m ap reponn yo. E kounye a la, ban m reponn yon kesyon sou credit card ke Kerry Colomb poze mwen. Li di m konsa, Mesye Alix, kesyon pa m nan, se si on bank oubyen yon biwo de kredi ban m 500 dola sou yon credit card. Epi, mwen menm mwen pa janm depanse l pandan 1 an oubyen plis ke sa, èske sa p ap gate kredi m? Si tout fwa ou toujou genyen lòt kòb w ap depanse, sa pa ka gate kredi w, Kerry Colomb. Sa pa ka gate kredi w, okontrè, plis depi w gen kredi kat lan nan men w, lòske y ap evalye kredi w, pa egzanp, si w ap achte yon machin, si w ap achte yon kay, si w ap achte yon bagay serye, sa bagay ki gen pwa ke w ap depanse yon bon ti kou lajan, y ap, e youn nan bagay ki bon avantaj lòske yo gade ki dire ki yo rele sa histoire de crédit. Histoire de crédit ou siyifi kisa? Sa vle di ke ou ka gen 2, 3, 4 kredi kat, ou pa janm sèvi sou yo. Ou ka sèvi sou youn, ou kapab sèvi sou 2. Si w pa vle sèvi sou youn tou, li pa gen pwoblèm pou w pa sèvi sou li. Men pa bliye non, lòske yo pral evalye kredi ou, menm lè w pa ta gen yon kredi ki wo, men histoire de crédit w ap montre ke non sèlman ou pa dwe sou kat de kredi an, epi ou genyen pandan 2, pandan 3 zan, pandan 4 an, pandan 5 an, y ap bay sa anpil konsiderasyon, paske se pa tout moun ki ka genyen 3, 4, 5 kat de kredi nan men yo, pou yo pa tonbe ap achte san rete, epi pou yo pa ka peye. Le sèl fè ke ou ka genyen l, epi ou ka mete l yon kote, ou pa depanse li, sa vle di ke paske ou gen lòt kòb w ap depanse, ou depanse lòt kòb, men w pa tonbe ap achte lajan, w ap achte, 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 se yon maîtrise de soi li ye. Se yon, y ap fè yon minimòm de konfyans paske ou pa pran yon kat de kredi kòm yon, kòman yo di sa, yon doum lajan, yon pye bwa k ap souke. Paske jeneralman moun ki gen kat de kredi, kisa yo fè? Si yo gen 10 000 dola sou yon kat de kredi, yo pa met nan tèt yo ke kat de kredi an, pi fò nan yo, yo gen pou yo peye enterè ant 19 a 23 jiska 25 pousan par ane non. Sa vle di kisa? Si w depanse, si 10 000 dola yo ba w sou kat de kredi an, ou depanse 10 000 dola a, ou konn sa sa vle di? W ap mete 25 pousan sou li, anpil fwa se 24 a 25 pousan, ant 19 a 25 pousan. Kounye a, si ann di 25 pousan, sa vle di sou 10 000 dola a, si w ap balanse l pou tout ane an, w ap peye 2500 dola sou li. Ou wè sa m di w la? Donk, mwen menm kòm m te fè, m konn jeneralman fè videyo sou kat de kredi ansanm avè nou, mwen menm, paske m pa vle ba nou konsèy tou, paske konsèy, jeneralman la charité bien ordonnée commence par soi, men m pa vle di moun sa pou yo fè. Senpleman, mwen menm m konnen tout kat de kredi, si m sèvi sou yon kat de kredi, lòske due date lan rive, oubyen si m vle peye avan due date lan, tout lajan an, m peye l chak mwa. Chak mwa, mwen peye kredi kat mwen off. Kou m peye kredi kat mwen off, sa siyifi ke m pa dwe yon goud sou kredi kat mwen. Sa vle di kisa? M pa janm depanse anpil kòb tou sou kredi kat. Paske fò w ka kontwole sa. Si w pa ka kontwole sa, w ap wè gon pakèt moun isi ki nan kouri. Paske moun nan se depanse l ap depanse. Kou w prete 5, ou achte 5000 dola sou kredi kat, depi w pa peye l a tan, w ap peye enterè. E mwen menm, m pa renmen peye enterè. Depi m ap peye enterè, m santi l fè m mal. Ok? Donk, pa mezi de prekosyon, mwen menm, plizoumwen fè dispatch lan. Si m gen plizyè, si m gen 200 dola pou m depanse, m gen dwa depanse l sou 4, 50, 50, 50, 50. Epi, chak gen yon due date ki diferan. Epi, lè konsa, m vin gen plis tan pou m peye yo youn aprè lòt. Olye ke m achte pou 200 dola sou youn, epi due date lan te tou prè, epi m pa gentan gen 200 dola. Gen tout bagay sa yo fò w ap reflechi. Epi, pou byen planifye, according, paske on moun ki pa gen kredi nan Etazini, e m pa konnen mwen menm, m pa wè ki gwo bagay non ou ka reyalize. Amwen ke ou ka ap travay, met lajan w sou account, met lajan w sou account, m pa konnen. Men ou pa gen pouvwa, ou pa gen opòtinite, ou p ap gen opòtinite ditou pou w achte, pou w jwenn kredi, pou w jwenn lajan prete. Si w ap achte yon kay, ou ap achte yon, ann di w ap achte yon kay pou 400, 500 mil dola. Ou gen 400, 500 mil dola la, ou pa genyen li. Men si w gen yon 30, 40 mil dola, epi w gen bon kredi, sa vle di ke kou w achte sou kredi kat lan w peye, kou w prete lajan moun yo sou kredi kat lan w peye regilyèman, ou pa bay pwoblèm agoch, pwoblèm adwat pou jere sa. Donk, y ap fè w konfyans. M panse m ase klè. Si w gen lòt kesyon, Kerry Colombe, ou ka poze yo. Answit, gen yon lòt, ban m wè, Marie Ange. Marie Ange poze m yon kesyon ki enpòtan egalman. Li di m konsa, èske yon moun kapab genyen 5, 6, 10, oubyen plis ke 10 kat de kredi? Wi, ou ka genyen, ou ka gen 20, ou ka gen 30 si w vle. Men yon bagay mwen menm m toujou evite fè. M toujou evite pran credit card ke m kapab peye yon annual fee pou yo. Dans le temps m te konn fè sa. Men kounye a gen credit card mwen pran, mwen deside peye annual fee an. Men kounye a, annual fee yo trè relatif. Paske gen credit card ou ka peye 90 dola, ou ka peye 100 dola, ou ka peye 200, ou ka peye 300, ou ka peye 500 dola. Ou ka peye 1000 dola tou. Kòm yon annual fee. Men yo vini koupe fee sa, yo vini avèk opòtinite tou. Ou wè sa m di w la, Marie-Ange? Donk, yo vini avèk opòtinite yo, yo kapab, si w ap vwayaje, yo ba w avantaj, si w ap prale fè monte desann, w ap desann nan otèl, yo ba w avantaj, yo ka ba w yon pakèt lòt opòtinite, yon pakèt lòt opsyon. Si w pral nan restoran, yo ba w kredi pou li. Si w ap vwayaje, gen yon seri de lounge, ou kapab, gen yon seri de restoran anndan airport lan, ou kapab rantre san pwoblèm. E menm jan ansanm avèk tout moun, w ap manje, w ap bwè, w ap monte, w ap desann, e anyen pa deranje. Ou wè sa m di w la? Donk, sa yo ekstrèmeman enpòtan. Donk, ou ka depanse, ou ka genyen plis ke 10, ou ka gen 20, ou ka gen 30. Konsa tou, ou ka chwazi pa genyen menm ditou. Paske se yon chwa li ye. Men m toujou rekòmande moun, e nou fè videyo sou sa. Tankou isit, li toujou bon pou w gen yon 2, 3 kat de kredi. Paske, kisa w pral fè? Si w gen yon 2, 3 mil dola pou depanse, ou pa bezwen ap mache a 2, 3 mil dola pou w al fè moun kase ponyèt ou. Paske w pa janm konn ki kote w ka tonbe. On kat de kredi, moun nan, ou gen kat de kredi an, moun nan pran kat de kredi an, ou rele konpayi kat de kredi an, ou cancel kat de kredi an, yo voye yon lòt ba ou. Ou wè jan l senp? Kat de kredi an tou, ou bezwen peye 3, 4, 5 mil dola, ou rale kat lan, ou peye l. Epi, kou w fin peye li, ou genyen, ou konprann? Ou gen opòtinite pou w jwenn lòt opòtinite sou pèman an. M pa vle fè videyo an twò long. M ap remèsye Marie Ange, m ap remèsye Kerry Colombe, m ap remèsye egalman Adieu Obésité. Si nou gen lòt kesyon, pa neglije poze yo. Mwen reponn kesyon sou credit card, mwen reponn kesyon sou tax, mwen reponn kesyon sou real estate. M ap egzèse pwofesyon real estate lan, m se yon real estate agent nan Boston, Massachusetts. Ok, si ou vle achte kay, ou vle vann kay pa w la, ou kapab, m kapab ede w nan pwosesis lan, m kapab ede w vann kay la, m kapab ede w achte kay la, san pwoblèm, e ou kapab kontakte mwen, nimewo telefòn mwen ankò yon fwa se 774 381 16 87, ou kapab ekri m tou. Si w vle ou kapab ekri mwen sou nimewo sa. W ap tèks mwen sou WhatsApp oubyen w tèks mwen dirèkteman. Ok? Epi n ap pale, epi n ap avanse bagay yo. Si w bezwen lòt sèvis ankò, paske ou ka jwenn lòt sèvis nan men mwen. M se yon notè piblik nan Massachusetts, nan Boston, Massachusetts, ou ka jwenn sèvis sa yo tou. Donk, ankò yon fwa, mwen remèsye nou pou kesyon yo. Kontinye poze kesyon, epi n ap wè pi rapid ke posib. Dakò? Pòte nou byen. Mèsi.